Alò, le pwoblèm, Pierre Martin Dantout, se ke jodi an, se ke. M konprann mo dekourajman lan yè. Se ke jodi an, Pierre Martin Dantout, e nou lwen de tout sa yo rele konsyans. Se ke jodi an, se ke nou pa pran konsyans de moun ke nou ye a. Nou pa pran konsyans de istwa nou, de kote nou soti, kote nou ye jodi an la. Gade sa k ap pase semèn sa, gade sa k ap pale semèn sa. Gade sa k ap pale semèn sa. Dominiken ki deside debake sou teritwa w pou l vin konbat de gang, pou l libere donk de dominiken ke w kidnape lakay ou. Kòman l pral debake a? Kisa k pral pase la? Ou pa gen okenn respè. Li ka oze di sa men, men kòman Kisa k ka anpeche l? Kisa k ka anpeche l debake tou pè maten la? Men, menm kon li pa ka fè l. Fòk ou ka pwoteje resòtisan. Le point est donc sur la table, nou pral fè deba sou li. Nou pral fè deba sou li. Men ou te tèlman fini. Mezanmi, son inosan 5 an, yo pran nonm on malere, yo jwenn li pann. Se pa posib. Se pa posib. Antouka. On inosan! Men m panse ke jodi an, nou pa kapab. Men se pou nou tann. Nou pa kapab tande. Non, tann jistis. Nou pa kapab preokipe n de sa moun ap di. Anfèt, de Maten Deba. Maten Deba, n ap rete sa nou ye a. E n ap rete jan nou ye a. Jiskaske, donk, sa nou bay tèt nou kòm objektif la, nou arive atenn li. Objektif pa nou, se ke nou ta renmen ke peyi sa a gon minimòm de konsyans ki pran lakay chak grenn Ayisyen. Nou ta renmen ke jodi an tou ke mantalite pèp sa chanje. Paske madam, mesye, koute, ou gon peyi kote ke ou pa konn nan kisa pou w kwè, ou pa konn nan ki moun pou w kwè tou. Ok? Kèlkeswa sa k pase nan peyi a, epi ou jwenn yon lòt gwoup de moun k ap di w, menm si pa nan devan zye tout moun nan, moun nan wè l li klè wi. Li klè! Epi ou jwenn yon lòt gwoup de moun k ap defann sa. K ap di w non, se pa vre, se pa vre, se divèsyon. Konprann, èske n kapab kontinye konsa kòm peyi? Ok? Ou la ou gen yon emisyon, w ap sakrifye lavi w pou fè tout moun konprann reyalite peyi a, sou plan politik, ekonomik e sosyal, epi w ap jwenn de moun k ap di w, non, nèg sa yo, yo se tèl pati, yo se tèl kan. Non, men sa pa ka fè n chanje. E sa pa janm chanje n, madam, mesye. E sa fò nou konprann li. Ok? Paske ou nan yon mizè terib, paske jodi a tout moun, se yon grenn batay li ye pou vant. Men vwala. Se yon grenn batay pou vant. Wi. E se te yon refleksyon syantifik pou redwi w nan eta sa a. Kòrèk. Ou pa menm gen kapasite pou reflechi. Non, ou p ap ka reflechi. Ou p ap kapab reflechi, paske vant lan gen pwoblèm. Ou pa kapab. Ou p ap kapab. Se sa fè jodi a, madam, mesye, nou sòm an 2021. On nèg ki di w se lidè, il faut que jodi a w kapab envesti w dan le sosyal. M tande pral gen eleksyon ane sa a. Si yon kandida konnen ke se avèk lapawòl l ap vin rive sou pèp sa la, m pa konn sa k pral pase. Lapawòl sèlman p ap ka kenbe pèp sa a. Se vre ke nou bezwen yon bon diskou, se vre ke w bezwen yon bon pwojè pou vann. Men jodi a, mantalite pèp ayisyen sa a ki deja gate nan kesyon eleksyon. Travay kandida sa yo, lidè sa yo, li pral anpil. E menm jan gon zanmi ki ban yon blag yè, li di ke Louko Dezi, nèg ap vin pale w la bagay ke se lidè, se nan lapawòl, se nan pase men nan tèt. Gen bagay sa toujou nan peyi a la. Li di w menm Jezikri, pou Jezikri te jwenn kredibilite moun li yo, se nòs Kana l te fè wi. Nan nòs Kana li fè, ba yo manje, ba yo pwason, pil pwason, ba yo lòbèy wi. Dlo tounen diven, tout bagay. Ok, epi jodi a ou nèg ou se lidè epi menm yon ti nòs Kana ou pa ka fè. Donk e pou di se moun montre n ke jodi. Fò w ka fè nòs Kana. Fò w ka fè yon ti nòs Kana. Non, fò w ka fè yon ti nòs Kana wi, Josue. Wi. Se pa lidè w ye? Wi. Kòmsi yon nik parèt la, ou gon vye soulye nan pye w, epi yon vye valiz. Fò w ka fè nòs Kana. Menm yon ti nòs Kana ou pa ka fè? Ah non, non, ah non. An kite bay la Rolando, ok, paske moun k ap gade w la, pa bliye nou sòm an 2021, ok, donk moun k ap gade w la, mon frè, donk gon jan pou w ye, gon jan pou w ye. Byen ke, byen ke. Menm yon ti nòs Kana ou pa ka fè? Alò, byen ke solisyon an se pa fè nòs Kana li ta sipoze ye, non? Men byen, kòm Jezi Kris fè yon nòs Kana, wi. Nou gon popilasyon ki nan grangou, malerezman. Ou wè Jezi gen nòs Kana pou l fè nòs Kana pou moun yo. Men kounye a la, men sa k vin rive. Men sa k vin rive nan, men sa k danjre nan nòs Kana a tou. Sa k danjre an, se ke gen nèg ki gen dwa pa gen anyen an tèm de plan. Epi se nòs Kana l fè. Li ka fè 50 nòs Kana. Wi, wi, wi. Ou menm ou pa ka fè youn ki gen bon plan an. Ki gen bon plan an. Ki gen bon plan ki kapab ede l jwenn nòs Kana pa l pou kont li demen an. Enben li vin pa kapab, li vin bliye ke. li pa chita sou bon plan w lan, li pa chita sou bon pwojè w lan, l al jwenn nèg k ap fè nòs kana a. Alòske, alòske nèg nòs kana a, se nòs kana l fè pou l ka al anrichi tèt li pi devan. Men l pa gen okenn plan pou ou vre. Donk se sa, li danjere lè konsa. Antouka, nou ka mete l nan nivo ki pi ba tou. E medam k ap pran nèg yo kòmsi si nèg la pa menm yon ti nòs kana nèg la pa ka fè pou ou. Maten deba, bon, ok, n ap gon zen la, e bon, e bon zen malerezman se c'est une mauvaise nouvelle. E y a y a Marlie Edouard, se yon jèn dam ki te manager Wendy e ke yo asasine donk Canada. E son Ah ok, demwazèl sa a. Ah wi, se yon bagay tèt chaje. Men bagay tèt chaje, men istwa la, istwa la tèt chaje. Bagay tèt chaje. Èske se sa m wè yo sa l ye? Kòmsi mennaj. Lanmò a gen anpil tèt, e pa lanmò a sèlman ki tèt chaje. Gen anpil bagay tèt chaje nan lanmò sa a. Anpil bagay. Alò, selon sa k di yo, ta sanble se yon gason ki touye l pou mennaj li l pran nan men l. Li te madivin. Wi. Li te lesbyèn. Li te lesbyèn. Li pran mennaj zanmi an. Li pran mennaj yon gason. Alò, sa k ekri a, sa nou wè, sa nou wè. Selon sa k ekri. Men, e de moun ki konnen l di, bon, depi anvan li te pati, e li te toujou gen ti bagay sa yo. Koleksyon bagay konsa. Mesye, ou pa ka pale, pa pale. Li te toujou kòmsi. Ou pase pa la tanjant pou di bagay. Wi, bon. Mesye. Ah, mesye, gen de nèg isi papa, kesyon fanm ap pran fanm yo a papa. Se bliye bagay sa wi. Èske n sonje yon bim ki te mouri, yon polisye bim ki te mouri, yo di misye toujou menm bagay sa. E jèn jan, se jèn jan l ki touye l. Se jèn jan l ki touye l. Mesye konn sa k gen, ou wè si w pa ka pale. Wè, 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 wè. Non men se, men sa k di a Pierre Martin, men sa k di a. Se ke genyen krim. Sa vle di yon nèg pa ta sipoze ap ri nan sa. Wi, mesye, wi. Kòmsi, se sa, e sa k fè l di an wi. Men e mobil krim nan. Se li k poze pwoblèm nan. Kòmsi pou w ta wè yon fi ki mouri pa yon gason paske li pran mennaj gason an. Gason an, byen byen. Yo, li parèt yon ti jan. Antouka. Jezi wè bagay sa? Depi w pa ka pale, pa pale. Non men, men ekoute, se yon bagay anfèt ki pratikman donk tout kote. Non men gen de moun ki pa menm gen edikasyon pou pale de li. Yo pa menm ka pale de li. Anben, Pyè Maten ta tout jodi a. Madam, mesye, se maten deba. Se yon fè, wi. Anben, jèn fanm de 19 an a 25 an, a 80 pousan prèske tout se madivin, chèf la. A wi. A wè, jèn fanm, wi. De 19 an. Sa w di la? Oh, oh. Chèf la. Jodi a la. Gwo deklarasyon ki fèt la maten an la. Sa w di la, Louko? Jodi a la. Jèn fanm jodi a nan peyi a de 19 an a 20, 26, 27 an. 18, 19, 20. Prèske a 80 pousan se madivin. Prèske. Genyen ki avwe l, genyen ki di klèman bay, gen moun ki deside ki pa avè kòmsi ki pran gason an tou. E pou w ap viv de yon bagay, ou pa gen enterè kache l. Ok. Men genyen ki poko ka fè l paske tou senpleman yo sou kont paran yo toujou, yo gen krentif paran toujou. Yo pa ka avwe l men yo fè l an kachèt, men gen moun ki genyen ladan yo ki avwe l klèman, yo gen de siy ki pwouve l. E yo poste yo. Non yo alèz. Dominiken gade l kote politik. Aah. Paske Pierre Martin tout bon mete yon bagay pou ou k ap enpòtan pou ou, pou w ka kontinye avèk analiz ou a. Madam, mesye, jodi a, tout bagay posib sou Ayiti. Tout est possible. Si prezidan Pierre Martin Tatout, m ap raple w ke w t ap toujou di sou tab sa, le président Jovenel Moïse ne dirige pas tout seul. Et on l'a toujours dit sur cette table à Matin Débat, il y a un gouvernement dans le gouvernement, anndan gouvènman ankò, ki rele BINUH. De quoi nous parlons, madame, monsieur? Poukisa yè, c'est le président de la République qui a intervenu sur les tribunes de l'ONU. Nou tou antre nan dezyèm nan? Non, nou poko antre ladan non. Ok, vas-y. La se sa yon ti bagay apa. Ok. Ok? Sa vle di ke madam, mesye, si jodi a peyi sa a jan l ye la a, madam, mesye, nou genlè konprann Jovenel Moïse kòm prezidan se yon nèg ki lib. Jovenel Moïse ap gade 7 fevriye 2022, l ap gade eleksyon. Ok? Pa gen anyen l p ap fè la, pa gen anyen l p ap bay tou. W ap pèmèt. Mentnan si Nasyonzini estime ke nan kesyon kidnapin nan, paske yè le prezidan a klè dan le kad de sè pwopo, sou 100 konbyen gang ki te genyen, li demantle 64, byen ke tout moun rele anmwe. Mentnan jodi a, e Nasyonzini gen rapò li menm sou afè gang yo. Si Nasyonzini jodi a rann li kont ke pwoblèm gang nan avèk sa k pase la avèk Dominiken ke yo kidnape yo la, yon entèvansyon de lame dominikèn an Ayiti sur la kesyon des gangs, sur le démantèlement des gangs, pou yo rezoud pwoblèm gang nan yon fwa pou tout. Bonjou, bonjou pèp ayisyen, bonjou Louko Désir, bonjou Fè Matla tout, bonjou Josué Lexidor, e bonjou a chak grenn zanmi, oditè, oditris enpe patou e atravè le mond. M pa t ap vin nan deba a, men m oblije kouri vin fon parèt paske e pa gen bagay konsa. Se lame e piske e gen yon bagay ki pale e m konsène, se Kafou. E m fèk sot Kafou. E gen senpleman yon e nan rad la e nan tèminal Tò, gen yon bato ki la depi 2 jou, depi 3 jou je dirè, e ki genyen, ki vin pote gaz, ok, ki vin pote gaz. E tout sa m wè devan m yo, m pa wè bato. Alò, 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 okenn bato. Alò, se ta maten an. Wi, wi, sa m di w, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa, pa janm gen bagay konsa. E n ap konfime an menm tan genyen e des experts e o nivo de la police colombienne ki anti kidnapping ki debake e de la Colombie etant e sou demand de la police nationale d'Haïti ki ap fon travay espesyal avèk la direction générale de la police nationale. Sa ke m genyen. Dominiken ka vini tou? Talè, talè. E, alò, wi. Se la n prale, e la n prale. E, e, se sa ki genyen kòm enfòmasyon. L'information à retenir, se ke genyen, e, e, yon kontribisyon, yon kolaborasyon antre, e, la police, e, spesyal kolonbyèn avèk la police nationale d'Haïti. E sou kesyon kidnapping nan menm espesyalman. Yo vini la pou yon escort de la police colombienne ki vini la espesyalman pou ede e eradike la kesyon de kidnapping. Menan, e sou kesyon Dominikani an, m pa gen twò gwo enfòmasyon sou kesyon lame, men sèlman sa k ap veyikile kòm enfòmasyon, ok, sou lè rezo sosyo, e li poko konfime, sou baz ke ta genyen de nèg e nan lame dominikèn nan, ki gen espesyalite nan kesyon teworis, anti-teworis, ki ta la, ki ta plas, ki ta tou prè fwontyè la, ki pou ta debake. E mwen menm, a ma konesans, genyen yon dil ki te fèt depi dè tan, depi la nuit dè tan, antre lè de polis de la rejyon, la polis ayisyèn e la polis dominikèn, pou ke yo kapab travay ansanm, de konsè. Donk. Dominica pa annik vin konsa. Non, e pa, e pa. Jè vini si vole, epi apre sa. Non. Si vole. Alò, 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 sou demand, sou demand, ok, sou demand direksyon jeneral lapolis la, an akò avèk le prezidan de la repiblik, ok, kapab gon bagay konsa ki ka fèt. Men sepandan, se nè pa, se nè pa jiska dat le ka. Antouka, Esaïe César, pèmèt na toujou sou Nou konnen trè byen ke Dominiken. Men dosye, eskize, dosye Dominikani an, le 2 Dominiken yo, sa preokipe prezidan Repiblik Dominikèn nan anpil, jiskaske e sèvis sekrè, gen de nèg nan sèvis sekrè dominiken ki nan Ayiti la. Ok, madanm, mesye, madanm, mesye. Alò, gon bagay Pierre Mathé di ki te enpòtan. Ki la, ki la, ki sou teritwa la. Alò, gen kesyon konsèy de DNI, DNI. Alò, DNI, DNI. M poko avanse non. Ou poko avanse, men ann fini avèk. Gon jan, gon jan konsèy, lòske gon peyi ki fè pati de l'ONU gen pwoblèm. Se m sot toutalè la. Gon jan, alò sa ke moun yo ba kòmsi. Se m sot toutalè la, mon frè. Gon jan entèvansyon yo fèt, gon jan ke yo rezoud pwoblèm yo. Men se jis pou nou ekate ke pou ta di se lame dominiken. Non, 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 non. Ekoute, y a la forme, y a le fond. Ok? Mentnan nan fòm nan, yo ka itilize la police nationale d'Haïti pou mande soutyen a lame dominikèn pou vin ede yo avèk de ekipman ke la police nationale d'Haïti pa genyen. Men madanm, mesye, la nou parlons de politique. Ok? Yon entèvansyon sou yon fòm oubyen yon lòt, don inite de lame dominikèn an Ayiti, politikman li vle di yon pakèt bagay. Ou pèmèt mwen la? Mwen avanse mon frè. Premyeman, li p ap fèt de, alò, daprè tout sa m konnen, tout sa k fèt deja, tout dokiman k siyen, l ap fèt sou baz Nasyonzini. Li pa ka fèt, m ap vini. Ke m te di w talè a. Li pa ka fèt sou, paske Nasyonzini, vous êtes occupés. Wi. Nasyonzini deja la deja, BINUH deja la. Kòrèk, Kote, Nasyonzini, Tout sa n ap pale la, se Nasyonzini. Wi, men Nasyonzini pa ka, pa kapab avanse si li pa jwenn akò prezidan an pou l di prezidan men kote n vle ale. Louko, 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 Louko. Li pa kapab non. Louko, Louko, koute. Ann avanse, ann avanse. Nasyonzini gentan la deja. Non, pa gen pwoblèm. Depi sou prezidan Aristide. Pa gen pwoblèm. Wi, wi, koute, koute. Wi. Louko. Li pa ka fè, li pa ka fè san prezidan. Le ministre de la Défense dominicaine, selon les premières informations ke n fè kouri la, enben, ta pote yon demanti fòmèl pa rapò avèk tout rimè k ap sikile autour de l'intervention dominicaine, de l'armée dominicaine. Ou klè. Li pa ka fèt konsa. Men kòman l fèt, men kòman l ye. Mentnan, si se te Kolonbyen yo te kidnape, pa egzanp, se Nasyonzini. Kèlkeswa sa k gen la, se Nasyonzini. Se Nasyonzini. Mentnan, Nasyonzini, entelijaman oubyen diplomatikman, nan sa a, y ap pran ekspè lòt peyi pou vin trete l, men yo p ap pran sòlda dominiken paske dominiken ki an afè. Ki kidnape. Ou kidnape. Paske, koute, enben, lè nèg la antre sou moun yo, monchè, yo gentan konprann nèg la ka fiziye lòt moun tou, inosan. Non. Mentnan, gen yon grenn bagay, Louko. An nou gade politikman, jan m te di a, ki sa k ka fè Dominiken, sou le plan politik, avanse sou gouvènman an Ayiti a? Konprann sa m vle di w? Si tout nouvèl entènasyonal yo bay, gang yo ap travay pou gouvènman an. Tande. Donk kounye a la, gouvènman dominiken an ap di chèf an Ayiti yo, degaje yo ban m pa m nan paske gang yo sa avèk nou y ap travay. An nou gade yon lòt pis. Madan Dimitri Herard te kidnape. Kòman l te soti? Dimitri al chache l. Ah, enben! Se sa gouvènman dominiken an pral chwazi pou l di mesye ban m pa m nan. M ap pale politikman wi. Politikman wi. M pa pale de peyi, yon peyi ki ensekirite, yon bagay k ap pase chak jou, y ap pran machann marinad, y ap pran sesi sela, yo pran timoun inosan. Non. Yon peyi konsa ou chwazi pou w vin viv ladan l e anbasad peyi w la dwe di w men ki kote pou ale, men ki kote pou pa ale. Si l kite w antre. Eske dominiken sa yo, anbasad dominiken te menm konnen an Ayiti? Nèg yo se kòb yo y ap fè, nèg yo travay y ap travay. Se yon konpayi AEE fransèz ki gen, m kwè gen alman ladann tou, ki fè apèl a yon fim ayisyèn ki yo menm sou kontrakte yon fim an Repiblik Dominikèn ki vin travay avè yo nan kad yon pwojè pou moute yon fim sou kidnaping. Se sa. Ah, sou kidnaping. Wi, fim nan se sou kidnaping. Yo pran de kidnaping nan. Alò, yo pran de kidnaping nan. Se lè sa yo aksepte fè djòb la. Yo fè plizyè. Fim nan byen tonbe. Yo fè plizyè take. Non, nou pa di sa. Yo fè plizyè take nan kad espektak la. Nou pa ka di sa. Li tonbe nan kidnaping. Li tonbe nan kidnaping. Yo fè plizyè take nan kapital la deja, yo sot pran youn. Sa nou pa ka di byen tonbe. Li rive ke fim nan tonbe nan moman gen kidnaping nan, nan kontèks kidnaping nan. Bon, la fò nou ranje, ranje l pou moun pa vin di. Ah, ou konprann mwen. Bagay. Donk sa vle di Louko, si mwen chwazi pou m al fè yon djòb nan yon peyi kote gen, m pa konnen, gen stil de ensekirite sa yo, moun ap fizye moun, moun ap kidnape moun. N ap raple gen yon premye dominiken yo te pran machin li nan men l. Sanble se yon chofè trelè li te ye. Yo pran tout afè l, lajan li te sou li, epi yo lage l. Gen youn ki mande m Ou konprann sa m vle di w? Mentnan, mwen m panse ke diplomatikman, diplomatikman, se konsa pou bagay la regle. Men avèk avèk Loni, piske nou menm, lame an Ayiti a se Loni. Se Loni, Nasyonzini, se yo menm. Se yo menm k ap dirije nou. Dayè, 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 Maten Deba, dayè, nan sa n ap pale a, I nan, i nan, i nan kontra Loni an menm, ensekirite, lajistis. Wi, se le Conseil de sécurité ki. Kisa yo fè pou yo te jere bagay sa yo? Avèk gouvènman ayisyen an. Paske li ladan l menm, ensekirite, jistis. Donk, an konklizyon, nou pa, nou pa ta sipoze etone si nou ta tande Dominikani, donk, ede lapolis nasyonal Dayiti nan liberasyon, donk, 2 dominiken sa yo. Non,.